Vini, vini. Bonjou tout moun, kòman nou ye? Jodi a la, m ap fè yon videyo, yon videyo ke mwen pa renmen fè. Men tonton mande, se jan de videyo sa yo pou nou poste sou paj la. Alò mwen oblije ap fè l, paske li mande videyo sa yo. Se tripotay li ye pou l ka wè tout sa moun ap fè lakay ou. Ok, la, n ap wè frijidè a deja vrèman sal. M pral lave l. Epi m kòmanse pa sa yo avan. Tout sa k anndan yo, m ap lave yo. Epi apre sa, pou m ka remete yo. Apre sa, pou m ranje bagay yo nan frijidè a. La, m deja fin lave tout sa k anndan yo, kounye a m ap lave frijidè a. Ok, guys. Kounye a la, mwen deja fini, m fin lave yo. Epi m kòmanse ap ranje tout bagay nan plas yo. Ok, guys, pa bliye si w ap gade videyo sa, si w poko abòne, abòne, pataje, deja mèsi. La, mwen deja fin ranje yo. Poko fin ranje yo nèt, alò m kòmanse ranje tout sa m te sot lave yo. Apre sa, pou m al ranje tout bagay nan plas yo. Ok, guys. Nou konnen ti tonton mande videyo sa yo, mwen oblije, men m pa renmen fè stil videyo konsa. Ok, mes amours, la, mwen deja fin lave yo. Ok, n ap wè talè yo te pi sal. Kounye a la, sa se papi, pandan m fin lave yo, l ap ede m ranje. Ok, guys, abitid, lè nou achte fwi yo, nou toujou lave yo avan. Men jou a nou ta pral sòti, mwen te oblije mete tout bagay la san lave. Men abitid, nou toujou lave tout fwi, tout bagay anvan nou mete yo nan frijidè. Men nou te gen lòt kote nou prale pou menm jou sa. Alò, kòm m te fini, m tou ale. E sa k fè n ap wè nou mete tout bagay yo la san lave tankou fwi yo. Ok, guys, kounye a la, papi kontinye ap ranje. Mwen menm m ap filme. Sa k fè m kite l ranje pou mwen, paske si m al ba l filme, li p ap vle. Kounye a la, m te fè kòmsi se yon lòt bagay m pral fè, epi m di l ranje sa yo pou mwen. Li ranje yo pou m te ka filme. Ok, guys, enjoy video a, mes amours. Jan ke m di nou, m pa renmen jan de videyo sa yo, kòmsi ap montre si, montre sa. Men ti tonton li menm, se jan de videyo sa yo l mande pou moun poste sou paj ou, pou l ka wè sa moun ap regle. Wi, fèzè l ye. Bon, de tout fason, se pa fòt li non. Li wè se sa piblik la renmen. Yo renmen jan de videyo sa yo. Alò, li menm tou, li mande yo. Ok, guys, la papi deja fin ranje tout bagay pou mwen. Bye!